Nan lavi, chak aksyon ou poze li gen yon konsekans. Men, bat pou konsekans pa w la pa tounen yon frèt pou ou demen. Sitou nèg k ap mache blofe fi, k ap bay pitit ki p ap okipe. Sa souvan koze yon relasyon frè ak sè oubyen relasyon papa ak pitit. Jenn fi tou ki p ap tande paran yo epi ki pral tonbe nan twou pi devan. Nou pral swiv La conséquence de l'amour. Wi, ou m tande w di konsa ou pral soti. Kisa k gen ankò la menm? An m ap soti m al kot on nèg la. Soti al kibò? Kibò w prale ou pral soti a? Andeyò a la m ap rive, li pa lwen non. M pa konprann tout pitit sa, sa pitit sa ap di m nan la. Soti al deyò. Kounya la, ou genlè konnen, paske w ap rape w long nan la, ou m pral lage w nenpòt jan nan lari a la. Kounya talè m pral tande w nan tifi moun yo nan lari a. E manmi, e 24 an m gen wi. Kòman, lè w gen 24 an, sa vle di se granmoun ou granmoun pou sa? M pa di m granmoun, men ou gade m pi rèd ke yon timoun. Enben, si w te granmoun, ou pa ta sou kont mwen pou e mwen k ap okipe w? E paske m konnen se yon timoun ou ye, se mwen menm ki pou okipe w. Sa e dwa w li ye, manmi, e dwa w li ye. M pa konprann, kijan w ap pale ansanm avè m la, Peter? E gade, Peter, mete w ajenou. Ou genlè konnen, kòmsi mwen menm m pral pran nenpòt bagay nan men w, epi mete w ajenou. M pa nan rans avèk jenn gason. M pa nan bagay sa non menn, tout jounen, tout jounen menn, m pa timoun piti. M pa jèn fi menn, m gen 24 an, m pa ka nan renmen, m pa ka nan bagay sa non. M pa nan bagay sa non. Kounya manman m mouri, m pa gen pèsonn. M lage l yon peyi san fanmi. Sa m pral fè Bondye, sa m pral fè? Ah, m gen yon kouzen m wi, Jackson. Mwen te gen nimewo l ekri l non. Bon m al chèche nimewo a pou m rele l, pou m mande l èske l ap resevwa m lakay li. Ki papye sa? John? Mande m ap mande w manman kiyès ki papa m ki fè w pa janm vle di m. Men kijan papa m te rele manman? Papa w pitit mwen. Papa w li rele John. John papa w rele pitit mwen. Ebyen ou pa janm wè l manman? Depi lè l fin kite kay la m pa janm wè l. Ebyen e li k papa m nan? Gad foto l. Ok. Bon m kontinye chache nimewo. Ou gade m pi rèd ke yon jèn fi. Tankou m deyò a la m tande w ap bougonnen. Ebyen si se bat ou anvi bat mwen, bat mwen non. Men mwen wi. M pa ka bat ou manmi. Men mwen m wè m mete w ajenou m wè w ap bougonnen. Sa vle di mwen menm m pral lage w nan lari a la, talè m pral tande w nan tifi moun yo ap mennen de twa kat jenn fanm. Mwen menm ou panse mwen menm m pral dakò nenpòt moun. M fin redi pase mizè avè w peye lekòl, kounya la al voye w nan inivèsite epi mwen menm m pral dakò vin mennen nenpòt moun devan pòt la la. E ras papa w ye. Ou genlè konnen jan m wè papa w ap mennen, vi m wè papa w ap mennen an la. Marye avè m lage m anndan vye bout kay la tankou yon vye bwat. M pral dakò w fè nenpòt vi epi pou al fè pitit moun yo pase mizè? Ebyen, e si m jwenn yon fi mwen menm, m pa ka di m renmen yon fi? W ap tann laj ou. 24 an m genyen. 24 an w genyen, e lè w gen 24 an, kisa sa vle di? 24 an sa l vle di? Gad, gad, gad ti patnè a la, li gen 16 an, li gentan gen yon timoun li. Ah, se sa w bezwen, ah, bon, ah men kounya m ap tann papa w vini, kounya kòm ou wè vi papa w ap mennen anndan kay la, kounya ou, m pa konnen si se vi sa w bezwen, gade, tan m ta kite w mennen vi sa, gade, mwen menm avè w, m pa konn kijan m t ap pase ansanm avè w, paske mwen menm m p ap fin pase mizè avè w pou m al okipe pitit ou. Ok, vini. Ou pa janm pap fè m fè kòlè pou granmesi an. Ou pap wap fè m fè kòlè, wap fè m fè kòlè. Leve non. Ou konnen m. Epi antre nan chanm ou. Tout jounen timoun nan ap fè w pale anpil paske l wè l kounya la li wè bra pye l long la li genlè konnen se boul. An m pral lage w nenpòt jan. Ebyen oke gade gade pou wè ou menm si se pa moun mwen vle a la se li k pou vin devan pòt la. M pa ou pa ou genlè konnen ou pral ranmase nenpòt ti sanzavèz vin devan pòt la la. Alo? Alo? Wè, bonswa. Bonswa. Wè, kòman w ye? M anfòm wi, e Jackson? Wi, se mwen, men m pa wè kiyès moun sa non, silvouplè. Ah, e kouzin ou wi, Tayou. Oh, kouzin, sa k gen la? M anfòm wi, kòman w ye ou menm? Men sa fè lontan m pa tande w menn, sa k pase menm? Kòman manman w ye tout sa? Ah, sa fè lontan vre wi. Wi, m gen lontan m pa tande w, kounye a w fè, ou fin fè demwazèl nèt. Wi. Kounye a ou nan 25 an oubyen 24 an konsa? 25. 25 an, ok. Wi. Yeah, kòman sa ye? Kòman w ap vire? Kòman manman w ye? Kòman nou ye anlè a menm? Nou tout anfòm? Ah, nou pran kou wi. Kòman sa? Manman m mouri wi. Oh! Kòman manman w mouri an? Wi, manman m mouri. M pa kwè w ap fè, e pa blag w ap fè sou manman w, m pa kwè si w t ap fè yon blag, e pa blag sa w ta pral fè menm. Non, poukisa m ap fè blag? M pa ka fè, m pa ka di sa, manman m mouri vre wi. Oh, bagay serye w ap di m nan? Wi. Oh, kounya ou menm ou sèl ki nan kay la menm? Wi, mwen menm sèl wi. Tèt chaje menm. Men sa l te genyen menm? Li pa te gen anyen non. Li te jis gen yon ti malèz epi yon jou mwen te sòti, lè m antre epi m t al bwite pou li. Epi aprè sa li rele m li fin pale ansanm avè m. M pa t ko menm ba l te a epi li mouri. Wi e poutèt sa m rele w wi, m t ap mande w èske w ap resevwa m lakay ou paske m pa ka ret nan kay la pou kò m. Bon, e deja. Pou vin jwenn mwen. Ok, mèsi wi kouzen. Ebyen kòman w ap fè sa? M pa gen kòb machin non. An, pa gen pwoblèm cheri. M ap voye kòb pou ou pou ou peye machin pou vin jwenn mwen. An ben ok, w ap vin chache m? Wè, m ap vin chache w. Nan wout? M ap vin chache w nan wout. An ben ok, mèsi wi kouzen. Pa gen pwoblèm cheri, m ap, pa gen pwoblèm. Dakò. Lè nou vini n a pale. Dakò kouzen. M vin pa ka konprann kouzin mwen anndan la menm non. Byen ke Lezo pa janm di l anyen, mwen menm m toujou ap siveye l. Dèfwa m toujou wè l ap abiye, l ap sòti. M pa ka konprann li non. Fò m ta eseye rele l, m pale ansanm avè l pou m konn sa k ap pase anndan kay la paske chak jou m wè manzè met rad sou li, soti, m pa konn sa l al regle, fò m ta konn sa l ap regle deyò a. Paske m renmen l anpil, m pa ta swete l fè yon bagay mal deyò a apre sa pou m vin wont. Ban m eseye rele l pou m pale ansanm avè l pou m konn sa k ap pase. Kouzin! Kouzen! Vin m pale w cheri. An, m ap vini kou. M pa ka konprann sa k ap pase. Men mwen. Bon, sa k gen w fre konsa la? Konnen. Ou pral sòti? Wi, m pot sòti m ap fè wi. Enben chita la non. Gon bagay m esplike w la, m pale ansanm avè w. Èske l ap enterese w? Bon, se pa yon bagay ki bagay non, men m panse w ap pran yon leson nan l kanmenm. Bon, m vin remake anndan chak jou w ap sòti, bagay sa yo. Men èske ou gen mennaj ou di mwen nan afè w ap regle sa w ap regle deyò a konsa? Bon sa mwen ou rele m ta menn kòman sa ye menm? Ya menn m rele w la menn ou gon misyon pou w rezoud mwen la menn trè enpòtan se sak fè m rele w nan lè sa ou wè m pa rele w nan biwo m e m vin yon kote avè w apa la pou nou pou mwen avè w ka pale. Yon misyon? Yon misyon. A menn yon misyon trè enpòtan trè enpòtan se ou m gen ou ki ka regle sa mwen. Non mwen rele bòs mwen rele nenpòt sak tonbe. Ya piti m kwaze avèk yon ti fanm yon bèl ti fanm nwa. Koulè karamèl. E ou pral mennen ankèt pou konn kilè manzè soti, kilè l antre, ki kote l konn baze l, nan ki baz li ye. Sa se misyon pa w. M konnen bòs sa pa gen pwoblèm depi ou voye m nenpòt bagay sa li ye m prè pou m fè l. Pa gen pwoblèm. Paske m ap chache konn kote l ye, apre sa m ap ranpli misyon an. Pa gen pwoblèm, pa gen cho. Ya, nou fin pale. E. Sa w ap di konsa kouzen? Bon, ou konnen m renmen w anpil, ou se yon kouzin m renmen anpil e m pa ta swete mal pou ou, ou konprann sa m di w la? M pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj? Non. Men chak jou m wè w ap sòti, mete bèl bagay, mete bèl rad sou ou, sa k pase menm? Anben kouzen, jan m fin ye m sòti, m met rad, men e pa fòseman mennaj m gen yon bagay m ap regle. Kouzin, fò m di w sa tou, paske jèn fanm ou ye, e kouzin mwen yo deja kouzin mwen, kouzin mwen nèt. Men, pa kont, e gen de zanmi m pa ta swete w fè. E gen de moun tou m pa ta swete w frekante yo nan lari a. Ou konprann? Paske gen anpil nèg yo ay sou blòf yo ye. Yo p ap regle anyen pou ou. Jodi a yo gen dwa kwaze avè w nan lari a ap ba w bèl pawòl, men depi yo fin jwenn sa yo bezwen an, ou pa enterese yo ankò. Ou konprann? Men, m pa ta swete mal pou ou bagay sa yo, m ta swete ou fè yon bon chwa. Si toutfwa ou jwenn yon moun, tann lè w epi pou w fè yon bon chwa epi bagay yo ka vin nòmal pou ou, ou konprann? Ou pa bezwen pè mwen kouzen, mwen pa gen mennaj. Nan ankèt la ankò, w ap fò chache gen non manzè, fò chache gen foto manzè. Pa gen yon nèg nan zòn nan ki pou posede manzè e e la e gen lajan. Ou konnen m renmen w anpil. Se sa m t ap di w depi w di m ou pa gen mennaj, bagay sa yo. Ou pa bezwen pè mwen kouzen, mwen pa gen mennaj. M jis sòti m al sou plas yo, m pa jis ap mache men m pa lan anyen. Ok, ok. M ta swete sa kouzen. Ok, ou jalou twòp. M jalou wi. Ou vle m pa vle nenpòt moun ap antre la paske mwen menm avè w avèk Lezo ki nan kay la m pa ta swete yon jou pou m tande lòt nèg ap antre bagay sa yo ki p ap vin regle anyen k serye pou ou. Ou konprann? Ou pa bezwen pè mwen kouzen, m jis m jere tèt mwen. Ebyen ok. Ou mèt antre la m poze m la. Ebyen ok. Yeah. M ale. Ale non. Se yon kouzin m renmen anpil wi mesye. E m pa ta swete mal pou li men m tèlman renmen kouzin nan. E sa ta sanble mwen k ap fè mennaj pou li. Si m pa ka posede l, pa gen nèg nan zòn nan pou posede l. Gadon doulè. Alèkile kounya, depi se zanmi w te gen yo pa wè youn. Yo lage w nan lari a poukò w. Mezanmi! Kan ti machin ti brezo a. Oh! Ti machin ti brezo a tèt koupe wi. Oh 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 oh! M pa janm wè Ti Brezo non. Ti Brezo! Oh! Sa w gen pitit gason mwen? Non, e pa anyen serye non gason mwen. Ou konn, talè gason mwen, granmoun mwen, pa frape m fò konsa gason mwen. Non gason mwen, pa fè sa gason mwen. Te m di w non pitit gason mwen, ou te ka pitit mwen tou wi gason mwen. Non, m pa pale espanyòl gason mwen, granmoun m ye, kote m te ka pale espanyòl? Te m di w non, m gen yon jèn gason m te leve ansanm avè l ki rele Ti Brezo. Wi konnen gwo machin konsa m konnen ti machin ti brezo a gason mwen. Sa pa e granmoun fò pa fè bagay sa yo. Mesye wo. Bagay yo konsa se malfektè yo ye. Non m pa malfektè pitit gason mwen ou te ka pitit mwen gon fason ou pale ak granmoun nan. Yon granmoun ou te sòt ap. Bon sa nap fè a misye. Kisa ou pa fè menm gason mwen. Ti brezo gon machin konsa menm koulè a wi. Menm koulè a wi. On ki a wi. Fò pa fè sa bagay sa yo danje tande. M pa malfektè pitit gason mwen. Nan moman nap viv la. Nan defwa tou sa wap fè nan lari a tou. Gason mwen, m lakay la pou kont mwen. M vle fè yon ti terapi, m di mwen m fè yon ti mache, m konnen sa e ti machin ti brezo. Anben granmoun, deplase nou. Ok gason mwen. Nou manke touye mwen la pou nou manke touye mwen pou granmesi. Oh! Kako bon mesye yo mechan. Oh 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 oh! Yo wè kèk vòlè yo ye wi. Y ap pran pòz e bòs. E bòs dan. Bann chat. Mezanmi gad kote m manke mouri mesye. Nan pran pòz sou moun mwen. Gade. Ou wè mesye oo. Fòk di ti brezon bagay sa. Ou wè 2 jèn gason sa yo. Yo pa fouti fout bon moun. Yo sanble fout ti vòlè. Y ap vòlè ze anba poul moun epi ou tande se bòs yo ye. Kèk bwòs dan. Bann chat. Kiyès sa k nan pòt la? Kiyès sa? Peter. Oh, antre non zanmi m. Sa k genyen menm papa? M pa janm wè w menm. Ah, ou konnen, poze nan bwè an men, sa k gen la? Ah, gen menm papa. Poze men. Pa di m chita, m chita men. Ah, ou mèt chita, m wè kay pou ou menm, pa gen pwoblèm. Men kay zanmi w ye, sa k pase menm? Ah, ou konnen. Trankil. M pa janm wè w menm menm. Manman m pa kite m sòti menm. Manman m pa vle m sòti, manman ap ban m pwoblèm menn. Li pa vle m pran lari a, yon kesyon de pou m pa tonbe nan afè tifi menm. Tèt chaje, e timoun ou ye menm. Ah, yo konsève m, yo gade m plis ke yon timoun piti wi. Tèt chaje menm. Zo! Wi papa. Kòman w ye? Pa ou menm frè m. Bon kraze nou nèt, m pa janm wè w menm menm menm. Kot Lezo dwa la menm? Bon Lezo pa la non menm, misye sòti la menm, e mwen sèlman k la menm, a kouzin mwen an k la menm. Kisa? Ou gen kouzin la tou? M gen kouzin mwen la papa. Kouzin nan m anpil papa. Chay. Bon ti bagay? Bon ti bagay menm. M jalou tou menm. Sa fè m di l pa la manzè la tou menm. Gen de zanmi pou l pa fè yo bagay sa yo. M pa vle mal pou li, paske gen anpil moun ki tonbe sou blòf. Men sa l ye. Menm jan lè manman w kenbe w di a. Non men m pa ka gason w kenbe m konsa men. Gen bagay ta kenbe fi. Manman w konn kijan medam yo ye. Li konn kijan medam yo ye deyò a tou, ou konprann? Yo pa kanpe sou anyen. Sa yo bezwen nan men w lan e. Reziye m. Se sa l ye menm. Monchè, m pa janm kwaze. Depi lè m te kwaze avèk ti dam nan, m poko kwaze l menm menm menm. M pa konn sa k ap pase menm. E m renmen l anpil menn. Sa non, m gen li pou pale. Bagay serye. Woy! Yo fatigan nan moman an menn. Sa k regle menm papa? Ah, ou konnen, peyi a k ap fè lèd, peyi a ap fè lèd. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? M pa konprann anyen nan moman an non papa. Bon, sonje m te di w yon bon bagay menn. M pral gen m al Miami papa. Oh! Ou prale Miami? Wi menn. Èske ou konn nimewo fi m deja? t bay yo, kote t bay yo? Nimewo pye m, ou konnen m renmen Adidas, ou konnen m renmen ti Jordan yo. Pa di m lè w rive papa, ou pa jere m non. M ap jere w kanmenm epi patnè m ou te ye. M konnen sa monchè, epi fò w pote ti bagay mwen tou paske fò w voye ban nimewo pye m, ou konn nimewo pye m se 8. Men apre sa, w ap jis jere m yon ti monnen, m ka chanje w. Non, pa pwoblèm monchè, ou pa t ap janm pati menn, ou pa t ap janm ap pati. Ou se patnè m, m pa ta fè yon jès avè w. M pa ta janm fasil, m pa ta fè sa pou ou. Menm si se pa gwo. W konprann, men gen anpil nèg papa, lè nèg la avè w, nèg la fin pati, yo pa sonje w. M pa ta swete pou janm avè w ye, epi pou sa ta chanje non papa. Bon, jere m ti monnen an, lè m rive, m ap voye l pou chak mwa, m ap voye tenis pou ou, m ap voye pantalon pou ou, tout sa. Pou ka gen ti frechè, m konnen ki renmen frechè w ye monchè. Ebyen, ban m di w non, kilè ou gen pou lage la? Ah, byento la baz, byento. M ap gentan tcheke w, nenpòt lè m deplase m ap fè w konnen, byento baz. Men pa gen pwoblèm, tcheke m, nenpòt sa m jwenn, m ap di w konnen. E zanmi nou ye, men nan maladi sa pa gen zanmi non. Bon, te pran lamen nan men mesye w la ou pa. Non, fò nou fè pridan. Lè fini m pa ka vin lakay ou menn w vin pale m de afè maladi. Oh, maladi, mwen m lakay mwen. Menm alkòl ou pa met la menm menn. Mwen menm lakay mwen menm, ou menm e deyò w sòti, ou konprann? Ay, ou gen dwa plis pran maladi w pote l ban m la. Tchay, tchay, ay yo dwòl wi nan afè maladi sa. Bay yo dwòl menn, ebyen sa li fò pridan, ou konprann? Tchay, menn, misye di m manman w kenbe w di menn. Byen di wi menn, pi rèd ke yon fi wi menn. Bonswa. Bonswa. Sa e kouzin mwen an menn. Oh, ou gen bèl kouzin wi. Mwen vle pou li a papa. Ay m jalou anpil men. Mwen ou vle pou li. Wi, anpil nèg gen yo kanpe sou blòf. Ou konprann? Se sou blòf yo kanpe. Yo pa regle anyen serye. Sèlman depi yo fin jwenn sa yo bezwen an, yo pa gen anyen serye ankò menm. Ou konprann? Konsa bagay la ye. Bagay la e konsa l ye menn. Nèg yo pa kanpe sou anyen. Ou konprann? Ay, yo e pa distrè menn. Ah monchè, sa k ap pase w la menm? Yon bagay ki pase nan tèt mwen la menm. Sa l ye la menm? Tranble prale wi menn. Oh, ou prale menm? M prale, n ap pale tande. Ah, ou ta fè yon ti tan la toujou menn. M pa ka ret ankò non. Tèt chaje menn. M pa p rete non menn. Men la sou non menn. N ap pale menn. Ya, n ap pale menn. Ben ok. Sa l ye? So, m pa ka konprann misye non. Se annik wè kouzin mwen an, li distrè, tout m pale m pale ansanm avè l, li pa okipe m menm. Tèt chaje menn. Si misye te konn kòman m jalou pou kouzin mwen sa mesye. Depi lè l te wè l la sèlman l t ap fèmen je l, li t ap met linèt nan je l pou l pa gade l. Paske m jalou anpil. E m ka kraze, m ka brize. Jan w wè m nan. Misye pa menm, kòm e zanmi m li ye tou, m ap swiv yon bagay pou mwen. Men m pa kwè sa m panse a e sa. M pa fè anyen la, m al lakay mwen. Sa e pa ti dam m te kwaze an. E demwazèl, ou ka ban m 2 minit silvouplè? Vin nan. Mèt avanse. Hey, gadon fanm. Fò m fè tout mwayen posib pou m gen fanm sa kanmenm. Se. Dèfwa ou wè yo, yo gen dwa pa renmen w vre. Dèfwa e lajan yo bezwen. Yo plis sou lajan, yo pa sou ou vre. Gade yon bagay se lajan mesye. Bonsoir. Salut. Kòman w ye? Mwen trè byen. Èske m pa ko rekonèt vizaj sa non? An patnè a m te kontre nan Almacén nan lè kòm ou te pèdi an. Ya, e li menm. Kòman w ye? Bon, mwen m panse m pa t ap janm kwaze w ankò menm non. Men èske sa p ap deranje w? M pa konn si w prese. Non, m pa prese non. A vrè di ou konnen, m te anndan kay. M vin pran yon ti lè sou plas la la. Ya, anben m ka fè yon ti chita? Li p ap deranje w? Non, sa p ap deranje m non. Se Ayisyen, Ayisyèn nou ye. Ya. Bon, sa m ap fè, m pral lòt bò a kanmenm. M pral wè. Menm lè m fèk sot lòt bò a, sa k deranje m nan, m annik vin la se yon diskisyon m tande, yon diskisyon wi m ap fè. Bagay sa yo m pa ka tande yo nan tèt mwen non. M ap tounen kot Jackson nan pou m wè si m wè ti fanm nan, bagay sa yo, m ta ba l de pawòl. M gentan pa ka manje wi. M annik wè l la, m gentan pa ka manje. Kanpe la, se la mwen la gen Mwen la gen solèy. Bon, rele m rele w la, rezon k fè m rele w, e depi lè m te fin kwaze avè w e kote m t al achte a, m pa t janm panse nan vi m si m t ap rankontre w ankò. M pa pral kouche non. M prale, m pral lòt bò a pou m wè si m wè. E m tou ale. E nan zòn nan m rete wi. Bon, si w wè m kontre avè w kounye a la jodi a, kapab se desten, ou konprann. Men ou pa rete twò lwen non nan zòn nan la. Non, nan Los Calera m rete anba wi. Anba la, men w rete tou pre m non. Wi. Bon, pou m byen di w, depi lè m fin kwaze w la, e nan rèv mwen se pou m ta posede yon nonm tankou w. Men m pa konn si l ap posib, e m ta plis renmen l posib ke l enposib. L ap difisil. Ou ka ban m rezon an? Gen anpil rezon. M ta renmen konnen. L ap pran tan pou m eksplike w. Men w ka esplike m wi si sa p ap deranje w. Paske depi lè m te wè w la, m domine anpil. E vre? Ou domine m, ou domine m, ou domine lespri m. M prèske pa manje nan kay la. Oh oh, m pa kwè nan pawòl sa yo non. Wi, antre non moun nan. Bon, Jackson non. Kòman w chita non? Anfòm. M kwè talè ou te la. Wi, talè a m te la. M te vin ale, bon, si w wè m tounen la, se paske m wè yon bagay ki enterese m.